Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? So, byenvni sou chanèl mwen pou yon lòt videyo. So, deja ou konnen chanèl sa se chanèl Coach Negrito, ok, se yon chanèl ki pote yon pakèt bèl bagay pou ou. Jodi an, ok, n ap travay ansanm avèk Katiana, jodi an nou pral travay squat, ok? Li bezwen kèlke mouvman ki pou devlope, ou menm ki se fi k ap gade videyo a, menm gason ka fè l tou, ki bezwen yon bèl kwis, ki bezwen devlope yo. So, mouvman sa yo, nou pral fè de twa mouvman la, mouvman sa yo, ou kapab swiv yo, epi m panse ke w ap jwenn rezilta. Pa bliye, non chanèl la se Negrito Workout, so like, abòne, epi pataje videyo a. Si w gen yon dout, kite yon kòmantè. Ok, so guys, ann kòmanse ansanm avèk premye mouvman. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't. Premye mouvman ke nou pral bay Katiana, se yon mouvman kote ou pral chofe. Paske avan w kòmanse rantre nan pwa lou, leve bagay lou, w ap kòmanse chofe avan, ok? Ann ale Katiana, n ap kòmanse. M ap kòmanse ansanm avèk ou, ou p ap kòmanse ansanm avèk pwa. Ok, w ap kòmanse, ann ale, ansanm avèk ou, w ap fè squat nòmal, ok? Squat nòmal, pran pozisyon byen, sonje byen, jenou menm li flechi deyò ansanm avèk pwent pye a. Ann ale, ann ale, w ap chofe, chofe, ok, respire byen. Vwala. Ok, jan n ap swiv la, guys, se pa yon moun fenk k ap debite nan spò ke li ye, li se yon moun ki konn abitye leve ti pwa, sa ka rive. Ou menm ki pa ka fè, lè n pral pase nan lòt yo ki pa ka leve pwa, ou ka fè yo san pwa, oubyen leve mwens pwa. M panse ke sa itil anpil, ok? So, guys, nou pral kòmanse avèk premye mouvman nou, ok? Premye mouvman ke nou pral kòmanse la, se yon mouvman m kapab di ki travay kwadrisèp la, jan ki travay devan sa, ok? Ki travay devan sa, men pwa, li pral fè l ansanm avèk pwa, ok? Ou menm ki pa ka, ki poko ka fè l ansanm avèk pwa, m panse ke w ap fè l san pwa, ok? Se yon mouvman kote m avè w, kote m avè sa w. Ok, sa se premye mouvman an. Ok, premye mouvman, premye mouvman ke l pral kòmanse ansanm avèk li, li pral fè mouvman sa rele lunges, ok? So, l ap kanpe dwat, ok, kanpe an pozisyon. Sonje, sonje w ap toujou kenbe do w, ok, dwat, pekto w pouse l deyò, ok, ou kanpe, w ap fè sa, woup, epi w tounen avè l, ok? Woup, ou tounen. Ok, w ap fè 15 nan pye sa, apre sa w ap fè 15 nan lòt bò a, ann ale. Ok, yon, ann ale. De, kenbe pwa djanm. Twa. Kat. Sonje ou menm si w ap fè mouvman sa pou toujou kenbe do w byen. Omoplat yo dèyè a, yo pou rete ansanm, yo pou kenbe pwa. Ok, toujou kenbe do w dwat. Ou pa gen pwoblèm nan do. Chanje pye. W ap chanje pye. Avanse, avanse. Ok, w ap chanje pye. Ale. Yon. De. Twa. Kat. Let's go, let's go. You got this. Ale, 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 ale. Ale. Senk. Ou menm k ap fè l, ann ale. Ou menm k ap fè pwa sa. Ou menm k ap fè mouvman sa. Si w fenk debite, ou ka fè l san pwa oubyen ou fè l ansanm avèk yon pwa ki pi lejè. Ann ale. Ou fè kat, ann ale. Yonn, de, twa, kat. Ok, byen. Ok, mouvman sa, guys, lè w ap fè l, premye mouvman sa, ou fè 15 nan pye sa, 15 nan pye sa, ou pati pou yon seri, ok? Repete l 4 fwa de 15, ok? Nan chak pye, ok? Fè seri a 4 fwa, oubyen 3 fwa, ok? So, nou pral pase nan dezyèm mouvman, ok? Nou pral pase nan dezyèm mouvman. Li gentan fin chofe e li gentan pase nan premye mouvman, nou pral pase nan yon dezyèm mouvman. Dezyèm mouvman sa, ok? Nou pral pase dezyèm mouvman sa. Dezyèm mouvman sa, ok? Li pral fè squat nòmal ansanm avèk li, li pral kenbe pwa, ok? L ap flechi, l ap mete nòmal, l ap fè, se prèske menm jan, l ap fè 15 repetisyon, epi an 4 seri, l ap fè 4 seri, 15 repetisyon. Pa bliye a chak seri ke w fè, chak 15 repetisyon ke w fè, pran 30 segonn, padon, 30 segonn a 20 segonn poz, ok? 20 oubyen a 30 segonn poz. Pran poz, ok, apre sa pou retounen, repete ankò, ok? Retounen, repete ankò. Ok guys, so twazyèm mouvman nou, n ap pral pase nan twazyèm mouvman nou, ok, n ap pase nan twazyèm mouvman nou. Ok, premyèman nou t ap travay pati sa, ok, nou t ap travay kwadrisèp, nou t ap travay devan kwadrisèp la. Kounye a nou pral fè yon mouvman k ap travay gran fesye a ansanm avèk femoral la, ok, k ap travay dèyè jarèt, dèyè kwis la. Ok, so mouvman sa, li rele deadlift. Mouvman sa rele deadlift. Ok, so, ann ale, n ap pase. Ale. Ok, nòmal, nòmal. Ok, toujou sonje sa, guys, lè w ap pran pwa sa, do w li toujou dwe rete dwat. Kenbe posti dwat, epi desann, lè w ap monte, toujou kenbe, pa monte epòl ou, ok? Rete nòmal, ok? Ou pran de omoplàt yo ansanm, ou fè mouvman sa la. N ap ale. Pa kouri twòp, pa kouri twòp. Yeah, yeah, pa kouri twòp. Pise devan. Bravo. 2, ann ale. 3. 4, ou menm k ap travay, ka itilize plis pwa, toutotan ou plis alèz, oubyen ou ka itilize mwens pwa, toutotan ou pa alèz. Ok, so, ann suiv. 9, 10, 11, ale, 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 ale. 12, 13, 14, 15. Ok, sonje sa guys. So, aprè chak 15 repetisyon, ou fin fè 15, ok, nan yon seri, ou fè 15, sonje pran 30 segonn, oubyen 20 segonn, oubyen 19, oubyen 19 segonn, oubyen, ok, men pou plis segonn pou pran se 30 segonn poz, ok. Aprè sa, ou rekòmanse avèk seri a, ou repete l 4 fwa. Ok, vini. Ok guys, nou pral pase nan katriyèm mouvman nou, ok, katriyèm mouvman nou, vini, katriyèm mouvman nou. Ok, nou pral pase nan katriyèm mouvman nou. Se la. Ok, sa, guys, ou konnen, m te di nou nou t ap travay pa do, pa do. Ok, sa, guys, ou konnen n ap travay femoral la ansanm avèk gran fesye a, e mouvman sa, se sa l travay. Ok, ann ale. Menm jan w di la, w ap fè 15 repetisyon, epi 30 segonn poz, w ap repete l 4 fwa, 4 seri a 15 repetisyon. Si w fenk debite, ou ka fè l a 8 repetisyon, oubyen 10 repetisyon, w ap fè 3 seri. Ann ale, ok, kòmanse, ann ale. Ale, 3 kòd ou. Ann ale, ok, ann ale. Ale, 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 ale avè m, ann ale. Ok, yonn, ann ale, ann ale. De, ok, jan w gade a, l ap travay dèyè sa, dèyè pye a, ansanm avèk, ok, ann ale, l ap travay femoral. Ok, ann ale. 5, 6, ann ale, ann ale, kole nan devan nèt. 7, ann ale, ann ale. 8, you got this. 9, you got this. 10, you got this. 11, 12, 13, 14, 15. Ok guys, si fin fè 15, premye seri, sonje 30 segonn, oubyen 10 segonn, oubyen 20 segonn. Men pi piti segonn, tou lanse 30 segonn poz. Ok, apre sa, ou retounen repete l yon dezyèm fwa. Li fini ansanm avèk premye. Dènye mouvman nou pou nou fini. So, li pral fè menm squat la ansanm avèk bar la. Li te fè ansanm avèk altè, kounye a la l ap fini, l ap mete l sou do l pou l fini ansanm avèk dènye mouvman sa. Ok guys, so, ann ale. Ok. Ann ale. Ok. Ok guys, so menm si nou va fè 15 repetisyon, oubyen pou pi piti 8 repetisyon. Si w fenk debite, w ap fè 8 repetisyon. Si w alèz menm ansanm avèk li, ok, fè 15 repetisyon. Aprè 15 repetisyon, ou pran 30 segonn poz, epi ou retounen jiskaske w fè 4 seri, ou fè 4 fwa ladan. Ok, ale. Ok, 35. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ann ale, ann ale. 11, you got this. 12, 13, 14, 15, ok? Ok, pa bliye, jan m di w lan, guys, si w fenk debite, ou pa ka fè l avèk pwa, m konseye w fè squat nòmal, men si w ka fè l ansanm avèk yon ti pwa trè lejè, ou fè l avèk yon ti pwa trè lejè, epi m panse ke aprè 15 repetisyon, pran 30 segonn poz, se vrèman enpòtan sa, ok? Videyo a rive nan fen l, guys, so ou menm ki t ap gad videyo an, like, ok, abòne avèk chanèl sa pou w pa pèdi rès videyo yo, pou w pa pèdi rès kontni yo, paske se trè enpòtan. Si w gen yon kòmantè, kite l, ok, oubyen yon dout, oubyen yon kesyon, peu importe, n ap resevwa yo, epi n ap reponn ou nan yon videyo. So, pa bliye moun ki t avè w la, se te Coach Negrito, ou te sou chanèl Negrito Workout. So, n ap kwaze nan yon lòt videyo.